Fanatik mwen yo, men mwen vini ankò pou m eksplike nou yon medikaman. M rele l medikaman poukisa? Fèy, se avèk li yo fè konprime, yo fè siwo, yo fè anpil bagay. Lè w wè famasyen yo ap vann li, se pa anyen li ye. Se menm fèy la k konpoze l, paske nan laboratwa. Ou menm lè w bouyi li, li pi efikas ke l te pase nan laboratwa. Jodi a m vin pale de kisa? De yon moun ki fè enfeksyon. Lè ou fè enfeksyon, gen moun nan ki di ke li ka pran fèy lan, li fè twalèt li, li ka pran fèy lan tankou lè moun nan fèk akouche, moun nan li kòmsi li fè vapè. Men m pral eksplike nou, enfeksyon an, li fè ou pa ka fè pitit. Gen moun ki fè enfeksyon, li ba l anflamasyon. E men m pral pale nou, m pral eksplike nou kisa w ka fè pou kòmanse tiye mikwòb yo. Paske lè w fè enfeksyon se yon mikwòb li ye ki fè w fè enfeksyon. M pral eksplike nou. Tankou fèy sa a, men, wè l, wè l byen. Gen moun ki wè li, ki pa konnen li, men fèy sa. Sa se fèy twonpèt. Ki vrèman bon, vrèman efikas. Wè l, men, vrèman bon, vrèman efikas pou kisa? Pou enfeksyon. M pral pale w de li. Lè ou santi ke w fè enfeksyon, pafwa. Enfeksyon ou fè li, menm ou menm ou konn santi w gen enfeksyon. Paske pafwa ou konn gen enfeksyon tèlman fò sou ou ba w efomi. Gen moun ki konn genyen ti pwoblèm, ti dlo k ap bay nan kilòt li, se ekoulman, ti dlo kole, kòmsi pwès, li pa bon. Ak fèy sa, Ou akonpaye li avèk fèy pwa kongo an. Ou tande? Men ni. Se de fèy sa yo ou akonpaye ansanm pou enfeksyon. Tande? Ou bouyi fèy twonpèt lan. Ou mete fèy pwa kongo an. Men, m montre w fèy pwa kongo sa, men se fèy pwa kongo mapou. Sa w wè k cheti ti kout yo. Li fè ti gouf, ti gouf yon kote. Kòmsi li vin gonfle konsa, ti gouf konsa. Nan pye an, w ale w pran 2 ti branch konsa, epi w mete avèk fèy twonpèt la, ou bouyi l pou enfeksyon. Lè w fin bouyi l, kisa w fè? Ou mete yon ti sèl, ou fè yon tas, ou bwè. Aprè sa, w ale, ou pran rès dlo an, w ale w fè twalèt ou avè l. Se ke ou tape enfeksyon an ni anlè, ou tape enfeksyon an ni anba. Paske, ban m di w yon bagay. Ou wè sa, li ede w avèk pati anba w byen. Lè w fè twalèt ou avèk li. Fè sa pandan 7 jou. Men pafwa ou konn wè fi yo fin gen règ yo, yo pa genyen konprime anpisilin, epi yo pran fèy twonpèt, yo pran fèy pwa kongo, yo fè twalèt yo, epi yo bwè l. Vrèman efikas. Paske tout sa m montre w yo se yon bagay natirèl yo ye, epi m montre w yo byen pou w wè yo. Fèy twonpèt, fèy pwa kongo. Sa a bon pou enfeksyon anpil anpil. Annik pran l, mete l bouyi, fin bouyi li, bwè yon tas, fè twalèt ou avè l. Madanm ou, vwazin nan, ou wè li gen enfeksyon. Ban m di w sa, gason ka bwè nan sa tou wi. Paske gason konn fè enfeksyon wi. Humm! Pito yon fanm fè enfeksyon, li gen ekoulman ke yon gason genyen. Li pa bon pou nèg lan menm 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 menm. Enfeksyon tiye moun wi. Aah! Lè ou fè enfeksyon, li ba w yon pwoblèm nan matris ou. Li konn fè matris ou anfle. Enben, lè w wè matris ou anfle, ou kenbe remèd pou enfeksyon an pou wè si w a desann li, tiye enfeksyon an. Lè matris la anfle, li vin rann ou pa ka fè pitit. M pral montre w yon lòt fèy ki vrèman bon, vrèman efikas. Lè w wè pwoblèm sa a rive w, kisa w ka fè Apre ou fin pran fèy twonpèt la. Ret branche m ap vini. Ok. Mwen te di w sa, mwen vini avèk yon lòt fèy ki vrèman ka akonpaye fèy twonpèt, fèy pwa kongo a pou enfeksyon. Men, atravè fèy sa, sa rele fèy maskriti. Ou pa bezwen fè vapè avè l. Non. Men, ou bouyi l senp. Ou bwè l. Paske li gon grès, li gon lwil ladan l, jan w wè l lan la. Wè l? Li gon grès, li gon lwil ladan l. Men ni wè l? Li gon lwil ladan l ki pou ede w avèk kò a nan pati anba a. Sa a tiye enfeksyon nòmal. Si w vle, ou mèt akonpaye l avèk fèy twonpèt lan, fèy bwa kongo a. Men si w vle, ou ka bwè l poukont li. Bouyi l bwè, fè twalèt ou avè l. Jan w wè l lan la. Li vrèman bon, vrèman bon, vrèman bon, vrèman efikas. Gen moun nan se pran yo pran yo mete l nan beny, yo mete l nan beny, yo fè twalèt, yo fè vapè avè l. Men non, e pa pou sa sèlman l bon. Ou kapab pran li pou l ede w anpil, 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 anpil avèk enfeksyon. M pral moutre w yon bagay ki vrèman efikas lè w wè w pa ka ansent. Wè sa? Sa rele bale dou. Men ni. Gade l byen. Gade l byen pou w wè. Wè l bale dou. Se sa k konn gen ti flè jòn yo. Men ni. Wè l ti flè jòn nan. Sa a bon pou moun ki pa ka ansent. Men kòman w fè l. Pou l lave pwòpte anndan matris lan pou l ka kenbe sa k rele Spèm. Sa jan w wè l la la, lè w bouyi l, li glise. Chak maten, pandan 7 jou ou pandan 15 jou. Ou bouyi bale dous sa a, sa a, sa rele bale. Tout devan pòt, tout nan raje, ou jwenn sa. Sa e bon bale a. Ou wè sa e grenn l ap fè la. Men. Grenn bale yo. Ou wè l? Men flè jòn nan, sa e grenn bale a. Ki pou tonbe pou lòt bale kapab fèt ankò, lòt pye kapab fèt. Ou pran fèy bale dou sa. Ou bouyi l le maten avan w manje w pran w tas. Leswa, lè w pral dòmi, lè w fin manje, w fin bwose, ou bouyi l, ou pran w tas. Jiska rive 7 jou. On tas maten, on tas aswè. Men le maten avan w manje pou w pran l. Avan w manje, ou pran w tas te sa a. Konnen w pa konn kòman sa efikas. Li ede w avèk matris ou. Tande m? Li ede w a matris ou. Gen moun nan matris li pa kenbe. Non, gen moun nan matris la pa kenbe. Men, ou wè sa, se sa k rele bale dou an. Pran l, l ap ede w. M ap vini! Mwen gen pou m fè yon videyo sou moun ki pa ka anfante. Lòm pa bay pitit, men Bondye bay pitit, men ou ede tèt ou tou. Paske gen moun nan ki konn an pèdisyon, li pa konn kisa pou l pran. M gen pou m vini avèk yon videyo sou pèdisyon. Ou tande m? Sa a, mwen di w sa, w ap mete li bouyi le maten, ou pran yon tas avan w manje, leswa avan w dòmi. Sa se bale do. M ap kontinye montre w. Gen moun ki wè sa, men san m pa di nou kisa nou gentan wè sa, se bon fèy kowosòl la. Fèy kowosòl. Li difisil pou n konnen kisa, pou kisa sa bon vre wi. Sa se leswa lè timoun nan pral dòmi, yo ba l yon tas ladan li, li fè l gen somèy. Se sa moun yo konnen pou li. Avèk lè w gen saranpyon oubyen larijòl, yo fwote l, yo fè w benyen avè l. Men se pa pou sa sèlman l la. Kite kò w plen avèk larijòl la pou w wè. Fwote fèy kowosòl ladan l, epi menm kote w ap wè. Rapidman, w ap wè larijòl lan, li mi, li gentan kòmanse gade ap fennen sou ou, rapidman l tiye l. Ok. Ann al pi devan, m pral montre nou, m pral fè nou konnen kisa k bon. Sa bon pou kansè. Egzakteman, sa bon pou kansè. Ou wè si w jwenn kowosòl lan, depi w sispèk ou fè atak kansè, ou pa bezwen konnen bouyi te kowosòl ou bwè. Si w jwenn kowosòl lan, Sendomeng yo rele l gwanabana, Ayiti l rele kowosòl. Ou jwenn kowosòl, manje kowosòl, pa neglije. Ou jwenn sa, gen moun ki pa kab di, a, m pa panse sa non. Mwen gen yon matant mwen ki Ozetazini, li di m konsa, sa tèlman bon pou kansè, e l konnen l, e m te konnen l tou. Pou yo voye sa pou li, avèk yon bò kowosòl, pou 105 dola. Se kòmsi l al bay kòb lan, m pa konnen kòman l fè, l al bay kòb lan, se pote pou yo pote l pou li, li pa ka deplase pou l al pran l. E tann pou l tann pou yo pote l ba li lakay li, l al peye l. Li gon kote l al peye l, epi kounye a e tann pou l tann pou yo pote l ba li lakay li. On bò, e pa kowosòl la non, on bò kowosòl la avèk de twa fèy. Ou tande? On bò kowosòl, de twa fèy kowosòl. Nou menm Ayiti lè n jwenn li, nou rele l chape chen. Nou konprann? Nou rele l gade, sa moun pa bezwen tonbe, men chen an tonbe. Nou pa konn enpòtans li. Kòm kounye a m konnen pa gen fwi Ayiti, li gen anpil valè. Men, li bon pou anpil maladi. Lè w manje yon kowosòl, ou pa konn ki valè maladi ou tiye ladan l paske l bon pou kansè. M konseye w bouyi fèy kowosòl la. Bwè l. Pa neglije bwè l. Li bon pou somèy, li bon pou larijòl, li bon pou kansè. Tande sa m di w? Paske fèy se yon pakèt maladi sa trete. Men fò w konnen. Si w pa konnen, sa k pase? W ap toujou wè li pi gran pase w. Enben, m ankouraje w. M ankouraje w fè sa. Bouyi fèy kowosòl ou, bwè. Men tout fèy yo, m montre w fèy maskreti, fèy baledou, fèy kowosòl, m montre w fèy twonpèt, m montre w fèy pwa kongo, fèy pwa kongo, fèy twonpèt, bon pou enfeksyon, fèy maskreti, bouyi l pou enfeksyon toujou. Lè ou gen matris ou pa ka kenbe w fè enfeksyon nan matris, pitit pou gen ou pa kapab. Lematen, annik bouyi yon te avèk fèy bale an, bwè l san manje, leswa avan w dòmi ou pran yon te, avèk sa ki bon pou kansè ak tout kowosòl lan. Kontinye nou, kontinye nou, kontinye nou, kontinye abòne. M ankouraje nou kontinye, kontinye abòne, kontinye fè kòmantè, kontinye like, kontinye mande m kisa nou, sa nou bezwen nan kòmantè nou yo m ap wè li epi m ap ede nou. Di m sou kisa n ta renmen m pale, ki fèy nou ta renmen, sou ki maladi n ta renmen m reprezante on bagay, on fèy. Eksplike m, pale avè mwen epi m ap fè l. Tchaw. Kenbe la.